Bonjou, bonswa, madam e mesye, non pa m se Julio Listin, kòm nou konnen sa deja, nou se Fòmasyon Enfòmasyon News. Nou konnen jwèt la, se pataje, like, abòne, comment, oubyen like, share, comment, epi subscribe. Jan nou ka konprann li pi byen an. E jodi a nou vin nou pote yon videyo ki trè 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 atiran, yon videyo ki atire atansyon nou anpil anpil. Nou konnen sa trè byen, se pa kounye a e nou ap fonksyone antanke pwofesè de lang modèn. Donk nou te eseye, nou pa gen lontan depi nou kreye chanèl la, nou te eseye e ap fè plizyè rechèch pou nou wè kòman nou te ka ede w pou grandi nan sa ke w ap aprann yo. Donk, nou menm antanke pwofesè de lang modèn, nou gen anpil bagay nan domèn nan ki atire atansyon nou. Nou pa t vle kenbe yo pou kont nou, nou te vle pataje yo avèk ou. Jounen jodi a, de zye kontre, manti kaba. E jounen aswè a oubyen maten an, sa va depann de ki lè ke w ap gade videyo sa a, nou vini san pèdi tan pou nou pataje avèk ou de pèsonaj oubyen de pèsonalite ki wè enpòtans lang modèn. Nou konnen nan kilti pa nou, gen, pou nou pa di rasism, gen anpil, anpil jèn ki inyore enpòtans lang modèn nan genyen an. Men nou menm antanke pwofesè de lang modèn, nou pa neglije montre yo enpòtans lang modèn genyen. Mwen menm, d'une manière particulière, mwen wè enpòtans lang modèn paske mwen pa leve ann Ayiti e se si, si toutfwa mwen pa t domine lang peyi ke m ap viv la, monchè, bagay yo t ap vrèman terib pou mwen. E konsa tou, mwen wè difikilte anpil, anpil jèn e travèse parapò avèk neglijans oubyen mank de konesans nan lang modèn nan. Nou toujou wè jèn yo Ayiti yo plis renmen anglè, yo plis renmen fransè ke lang espanyòl la. Men nou menm, nou pa di ni s on bon atitid, ni s on movèz atitid, paske tout moun gen yon chwa, tout moun gen opsyon, tout moun ka chwazi yon bagay ke l renmen, ke l vle. Men nou menm, nou toujou vin avèk yon konsèy, yon opinyon, yon bagay nou menm avèk eksperyans nou, nou konnen k ap bon pou ou. D'une façon pou prevni olye pou al chèche geri pi devan. Nou konnen lang espanyòl, patikilyèman, se youn nan lang ki plis pale nan mond lan pa pou kantite e moun ki pale li. Nou gen lang chinwa a, mandarin, oubyen mandaren, se yon lòt lang tou ki pale anpil, anpil nan mond lan. E so, donk, nou konseye, men sa ke nou vle, nan kisa nou vle atire atansyon, se nan lang modèn yo. W ap wè, nou vin avèk 6 pèsonaj pou ou ki pale lang kreyòl la, e ou menm, pèsonèlman, menm jan avèk mwen menm, k ap nou poze tèt nou kesyon, èske moun sa yo se paske yo gen plan pou y al imigre nan peyi Dayiti, oubyen èske se paske y ap travay avèk kèk patwon ayisyen, oubyen èske yo gen yon nesesite kèlkonk ki egzije yo pou yo pale, pou yo aprann lang kreyòl la, a diferans de nou menm k ap ki toujou, ki gen yon tandans migratwa. Sa vle di, ou gen dwa moun nan alèz, li gen tout kòb li vle ann Ayiti, men li toujou anvi al goute yon lòt bagay nan peyi etranje a. E se si, e lè li rive nan peyi etranje a, e li toujou vle rete, li toujou vle rezide la. E se yon bagay ke nou wè, e yonn nan peyi ke Ayisyen te plis inyore, Ayisyen te plis pa vle tande pale de li, se Repiblik Dominikèn, paske lè tande pale, lè yon jèn di li pral Sendomeng, yo toujou panse se kann jèn sa pral koupe, oubyen se, si se yon fi, se pwostitiye l ap vin pwostitiye tèt li, paske pa gen, se pa yon peyi ki devlope, se pou l'une des raisons. yo pa bay peyi sa valè. E piske yo pa bay peyi a valè tou, yo inyore lang ki pale nan peyi a. Se kòmsi se Sendomeng sèlman ki pale espanyòl. E tandike nou genyen lang espanyòl la ki pale nan tout mond lan. Donk, se pa pwomosyon nou vin fè pou lang espanyòl, men nou vin pwomote lang modèn. Paske lè n ap pale w de lang modèn nan, fòk nou di w tou, lang modèn nan, nan lis lang modèn yo, nou jwenn lang kreyòl la. Lang kreyòl la, se yonn nan lang modèn yo. W ap jwenn li anndan inivèsite. E bon, patikilyèman Repiblik Dominikèn. Donk, nou konnen lang kreyòl la se yon lang modèn. E, bon, an reyalite, kesyon ke nou vle poze, èske gen kèk moun, jan nou konnen gen kèk jèn ki leve nan lòt peyi, ki pa, sitou moun ki leve nan Repiblik Dominikèn yo, ki pa vle pale kreyòl? Èske se yon mal oubyen se yon byen? Apre w fin gade videyo sa, ou pral reponn kesyon sa. Moun tou ki ap viv ann Ayiti, ki inyore lang espanyòl la kòm yon matyè, paske peyi vwazen se li l pale, oubyen se paske l difisil pou pale, oubyen se paske yo pa gen tandans pou yo vwayaje nan yon peyi ki pale espanyòl. Nan videyo sa, apre w fin gade videyo a, w ap reponn kesyon sa. Pa bliye ke nan Sendomeng sèlman, gen plis pase 500 000 Ayisyen k ap viv ladan l, pou m pa di plis, paske mwen menm, nou pale plis ke 500 000 Ayisyen d'une manière régulière. Sa vle di m ap pale de moun ki rezide avèk moun ki gen kèk lòt dokiman tanporè ki legal, san konte avèk lòt moun ki antre soti, sa vle di moun k ap fè touris, nou ka jwenn plis ke 1 milyon d Ayisyen ke sa nou konnen. Gen anpil tou ki fè tèt yo pase pou Dominiken tou, men toujou se Ayisyen yo ye, yo menm tou nan lespri yo konnen se Ayisyen ke yo ye. Donk, nou p ap fè twòp prale mennen vini, nou prale nan grenn nan avèk ou. N ap envite w pou gade videyo sa avèk nou, paske petèt ou menm ou se yon moun ki gen tandans pou vwayaje nan yonn nan peyi ki pale lang, kèk nan lang sa yo ki nou ansenye yo, tankou franse, angle, espanyòl, pòtigè, w a jwenn pa w la la. Ann ale! De maten, e li te twò bonè pou m fè nenpòt bagay, men mwen gen de bi. Mwen vle fè, mwen vle ale yon resto. Depi kilè ou retounen nan peyi a? Non, mwen poko al nan peyi a non, depi m vini. Depi vin la? M gen 4 an depi m vini. Ou poko janm retounen nan peyi a? Non, m poko. Ou pa gen fanmi lòtbò a? Manman m lòtbò a, m gen sè m lòtbò a. Kiyès ki isit? Papa m isit avèk de frè m. Sa vle di ke manman ak papa w yo pa ansanm ankò? Yo ansanm. Men yo pa nan menm kote. Yo pa nan menm. 4 an? M gen 4 an isit. Men. Bonswa tout moun. Mwen se Alexander T. Grimaud, yon polisye chilyen ki renmen Ayiti. E nou tout konnen byen, m ap aprann pale kreyòl. M ap itilize liv sa yo, m ap li ak kè kontan. Tout yo gen bèl istwa, bèl lekti. Tèt chaje monchè. Èske Ayisyen konn bay valè kòb la menm? Wi, kòb, m ap pale de lajan. Ayisyen konn bay valè lajan la? Paske gad kijan nan Brezil moun yo trete kòb la. Ou fè l konsa, ou mete l nan pòch ou. Ok. Men nan Ayiti gad kijan Ayisyen trete kòb menm. Sa k ap fèt? Tout bagay anfòm? Bon, gras a Dye, n ap jere bagay yo la, konprann, nou vin enjoy nou nan festival kreyòl mizik la, epi bon, se bèl bagay. Monchè, gen anpil moun ki wè w e sè dènye tan ou trè popilè, ou trè koni nan milye ayisyen an. Ou s on kebekwa? Wi, m s on kebekwa, italyen. Italyen, men w se dorijin italyèn? Wi, men m pa pale l non. E kreyòl la ke m pi renmen nan lang. E poukisa? Kote w aprann pale kreyòl? E bon, m grandi nan mitan ayisyen, Monreyal, nan katye Sen Michèl la. E m te rete jisteman anba kay yon ayisyen. Aprè wap filmem. Kounya la pa aprè li di panyòl yo rasis. Sak pase la kounya li di ayisyen tou. Kounya la li vin wèm pa pran pou li ankò li dim rasis. M di monchè mwen si se pou sa m rasis tou. Ou pa ou gen pwoblèm a tout moun, ou gen pwoblèm avèk ayisyen, ou gen pwoblèm se ou kap bay pwoblèm nan peyi a. Misye pale kreyòl plis pase m wi. Bon, bon, de twa mo, wi, gason. Mezanmi nou wè ak zye pa nou, nou wè kòman bagay yo ye, se tèt chaje nou wè vrèman. Gen anpil, anpil etranje ki fè efò pou yo pale lang pa nou an, lang ke mwen menm avèk ou inyore a. Il est vrai ke gen de kominote kote w ap viv, menm jan nou wè sa Ozetazini, gen de kominote w ap viv ladan yo, yo entèdi moun nwa abite la. Nou pa ka inyore sa, sa vle di nou gentan konnen sa. Se menm jan tou gen anpil peyi, kèk, bon, m kapab di, gen kèk kominote tou ki gen koulè preferans yo. Se konsa tou w ap wè Ozetazini, w ap wè Ozetazini kote ke si ou pale espayòl, gen de kote ou ta wè kèlke moun, yon kantite moun chita sou yon tab, si toutfwa ou vini ou ap pale espanyòl, yo vrèman santi se yon mank de respè ke l ye, se yon mank de edikasyon ke l ye, paske gen de kote, gen de milye, se pa milye kote pou, se espanyòl k ap pale, paske pa egzanp kote, si gen 10 moun lan milye a, se 2 moun ki pale kreyòl, ok, apa yo ka pale antre yo, men kote ke si gwoup moun nan, se espanyòl k ap pale, la grande majorité ap pale espanyòl, l ap pale espanyòl. Si majorite moun yo se anglè yo pale, yo pa, lè ke ou vin pale kreyòl, ou deranje yo, paske tab la deja fèt pou pa kreyòl, pou espanyòl pale sou li, oubyen pou anglè pale sou li, oubyen whatever, oubyen pou kreyòl la pale sou li tou. E konsa tou, gen de milye tou, ou rive e ou konn wè tou, moun yo pafwa yo konn santi yo deranje lè ke ou mete yon mizik an espanyòl oubyen tou ou kapab mete yon mizik an kreyòl tou, si se kominote dominiken ke li ye oubyen kèk lòt nasyon tou, ou konn wè moun nan santi li deranje, santi li nwi avèk sa. Men se pa yon defo ke li ye. Alò tout bagay gen yon okazyon pa yo, tout bagay gen yon moman pou yo, tout bagay gen yon sikonstans pou yo. Sa vle di bagay pa fèt san yon kronogrami, tout bagay yo fèt selon plasman yo oubyen selon pozisyon nan kwonogram nan. Donk nou remèsye w anpil ou menm ki te pran tan w pou te gade videyo sa. Nan moman sa, nou konnen apre w fin gade videyo sa, w ap anpil bagay pral pase nan tèt ou. Ou pral mande tèt ou, èske mwen dwe kontinye rete dan linyorans pou m ap di m pa bezwen aprann yon lang modèn? Èske mwen dwe kontinye ap fè tèt di? Èske mwen dwe kontinye di m pa bezwen fè okenn depans pou m aprann? Se pa sèlman pou lang ou dwe aprann nan lavi a, paske tout sa k bloke w nan lavi a se yon bagay ke w pa konnen. Men plis w ap aprann, se plis debloke w ap debloke. Ebyen, nou remèsye w anpil paske w te gade videyo a. N ap kase randevou pou yon lòt videyo. Pa bliye, ou dwe, ou gen yon devwa. Mwen menm devwa pa mwen se pote fòmasyon a enfòmasyon pou ou. Ou menm devwa pa w la, se pataje enfòmasyon avèk fòmasyon ke m pote pou ou yo, d'une façon pou mwen menm mwen ka kontinye pote l. Men si ou pa pataje l, mwen wè videyo pa gen okenn view ladan yo, sa montre ke pa gen okenn moun ki enterese de sa m ap fè a, m pral chache yon lòt bagay pou m fè. Ou konprann? Donk, si w bezwen pou m kontinye fè travay sa m ap fè a, devwa ou gen pou fè la, se pataje videyo yo. Pataje yo avèk tout zanmi w. Menm a ènmi w yo dwe pataje videyo yo. Dakò? Ou dwe abòne. Si w poko abòne, ou dwe abòne. Si w like, si w renmen sa k ap fèt la, w bay like. Si w pa renmen tou, w ap bay dislike. Si toutfwa ou renmen l, ou pa dwe egoyis. Sa se lè w pataje ki pral fè w, ki pral montre ke w renmen l. Si w se pitit Bondye tout bon vre, ou dwe montre ke w ap kontribye nan zèv Bondye voye nou fè a. Lè zèv Bondye voye nou fè a pa sèlman e preche levanjil, men Bondye montre nou tou, pa sèlman al pote bòn nouvèl e di wayòm, se yonn nan misyon nou. Men w ap wè tou nou gen kòm misyon se ansenye. E pa sèlman ansenye l de Labib. Si pandan w ap ansenye moun nan Labib la, ou gen anpil lòt bagay w ka ansenye moun nan tou. Pa egzanp, kòman moun nan lè ke li jwenn yon lòt pwòch parèy li, kòman pou l fonksyone avèk li. Mèsi paske w te ap tande nou. Mèsi ou menm ki rive sou chanèl la pou premye fwa, ki gentan abòne, ki aktive ti klòch notifikasyon an e ki deja ap pataje avèk tout moun ou yo, ebyen nou remèsye yon gwo kout chapo pou ou. Nou kase randevou pou yon lòt videyo. Nou swete w yon joyeux Noël e yon trè trè bòn fèt fen dane, yon heureuse année 2021. Bye bye, a la.